Te m kite enjenyè son an ba nou yon sipriz, piske avèk la teknoloji, jan w wè Jezikri te anonse l la, bagay yo pa fini. On dous pwomès, mwen pap janm bliye w. Anyen pa moleste ni detounen mwen. Menm si tenèb la fè mwen pa wè li devan lajounen. Men yon dous pwomès, mwen pap janm bliye w. Anyen pa moleste ni detounen mwen. Menm si tenèb la fè mwen pa wè ditou, li devan lajounen. Men nan bra mwen m antoure. Hele! M ap kwè pwomès la, mwen pap janm bliye ou. An avan m ap mache ak yon chan jwaye. Zanmi lemonn bliye e meprize m tou. Amèn. Jezi sonje, men Jezi sonje mwen. Men Yahweh sonje mwen. Leve men nou. Emmanuel sonje mwen, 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 leve. Bondye m nan sonje mwen. Elohim sonje mwen. Hey, hey, patwon m nan sonje mwen. Bèje m nan sonje mwen. La, la, la. Bèje m nan sonje, amen. Se sa ki konte. Mèt tè a sonje mwen. Se sa ki konte. Emmanuel sonje mwen. Se sa ki konte. Tsidkenu sonje mwen, la, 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 la. Men Bondye sonje mwen. Se sa ki konte. Bondye David la sonje mwen. Se sa ki konte. Mèt syèl la sonje, ah. Se sa ki konte. Kan lè a rive pou mwen kite tè sa, m a tande lavwa Jezi Kris Redanmtè. Ou te kenbe lafwa toutan ou lanmè. Kan lè a rive pou mwen kite tè sa, m a tande lavwa Jezi Kris Redanmtè. Sa k te fè tèt ansanm sa ansanm? Lè Seyè t ap adore, e evanjelis Sony ap fè deklarasyon, deklarasyon pwisant, de priyè, se te yon veritab inite antre yo. E nou sèten ke inite sa ap kontinye o nivo de espri fòmasyon ki genyen, ke yo tou lè de te mete yo ansanm pou te kapab fòme jèn yo dans tous les domaines. L'évangéliste Sony Etienne. Frères et sœurs dans le Seigneur, que la paix de Dieu vous soit. Nou nan yon moman kote nou oblije pale de notre ami, notre frère au passé. Fè lavi, menm jan otè a di, tout naît, tout vit, tout périt, c'est la loi de la vie. Avan ke nou priye, Pastè Sid, se te yon bon zanmi, yon frè, sitou atravè emisyon Béni soit l'Éternel, priyè an dirèk, repons an dirèk. Nou sonje siksè emisyon sa te fè, sitou moman de priyè sa te fè nan Shalom. Epi lavi vin fè nou rankontre ankò nan Radio Mega, sitou atravè emisyon Twonpèt Matinal chak dimanch maten nan Viv Ansanm. Pastè Céide p ap janm rate okazyon pou misye pa patisipe, pou l pa entèveni nan Viv Ansanm. E nou sonje dènyè pwogram ke nou te genyen, se te 21 jou etonman. Li se dezyèm moun ki te entèveni pou nou nan 21 jou a. Malerezman, dimanch dènye, aprè gradyasyon ke m te genyen, li te ekri m pou l di m, "Ah, frè Sony, Monchè, bèl bagay. Lòt semèn, 23 jiyè, m ap gen gradyasyon lekòl la, fòk ou avè nou. Malerezman ke nou te fè l pwomès ke nou t ap avèk li, men malerezman ke se nan fineray li ke nou ye. Menm jan n souvan di l patizan, li rele m patizan, m rele l patizan, malerezman se nan sikonstans sa, olye se te nan gradyasyon ke w te envite nou, epi se nan fineray ou envite nou. Fèmen zye w. Tu donnes de la force à celui qui est fatigué, tu augmentes la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Seigneur Dieu trois fois saint, nou beni non w nan moman si espesyal, nan moman douloure kote zanmi pastè Séide, frè, sè, fanmi, staff SPS la, tout ansyen kòlèg de Shalom, tout ansyen kòlèg li nan pisin de Bethesda, nou vini la pou nou rann li yon dènye omaj. Seyè, nou konnen se pa osi fasil lòske ou te zanmi, ou te fanmi, ou te avèk yon zanmi w, epi toudenkou, ou pa t konnen ke l te malad nan yon dimansyon X ou Y, epi se gade w gade, ou tande yon nouvèl, yon movèz nouvèl, ke zanmi w lan n'est plus. Malerezman, se te sa, nouvèl sa k ta pral frape nan zòrèy nou a 1 è di maten. Nou pral tande nouvèl sa e ki ta pral fè enpak sou nou e sou tout anviwònman nou. Seyè, men nou rive nan moman kote ke nou pral tande omeli de sikonstans lan. Seyè, ke omeli sa va rekonfòte fanmi an, fanmi ki dekouraje, fanmi an ki enplore staff la, ekip la, etidyan yo, pwofesè yo, chè Seyè, ke pawòl ke ou pral itilize atravè sèvitè w, Seyè, ke l va fè tonbe nan bòn tè, Seyè. Ke nou menm ki vin rann yon dènye omaj avèk pastè Séide, si lavi nou te enkòrèk, si lavi nou te manke disiplin, si lavi nou pa t oke, Seyè, si fenèt te louvri nan lavi nou, si pòt te louvri nan lavi nou, se yon okazyon espesyal pou ke nou kapab korije sa n dwe korije nan minit sa. Seyè, anpil fwa, li toujou di lòske nou gen yon pwòch nou ki ale, se li ki ale anvan, epi nou menm nou dèyè, ke lavi li va sèvi nou kòm yon egzanp, kòm yon leson. Seyè, remoute feblès paran, remoute feblès staff la, ekip k ap kriye, o, ki te bon zanmi fanmi pastè Séide. Seyè, va ranpli nou avèk gras, onksyon, dimansyon, afen ke fanmi an va travèse move moman sa, move enpas sa, kote y ap plere le départ de notre ami Pasteur Séide Jean Robert. Se konsa n priye w, nou pa priye w paske nou bon nou diy, men nou fè l nan non Pitit ou Jezi. À lui soit la gloire, honneur, louange au siècle des siècles. Amen. Au nom de l'émission Trompette Matinale, au nom de Best Time Communication, nou eksprime sensè kondoleyans nou à la famille Séide, au staff professoral, à toute l'équipe, l'administration et tout zanmi ke dèy sa li frape, ke tè a va leje sou lestomak ou frè m, patizan, ale an pè. Dye rekonfò.